tris nan nouvèl la ankò, manman Manou fè aksidan. Fè aksidan? Kòman l fè aksidan? Ou te gentan voye kòb bil, kòb kay la pou Manou, kòb pou Manou manje, Kòman? Sa w ap di la? Malè pa gen klaksòn non. Epi w ap di l si te gentan voye kòb anvan l fè aksidan. Se la w mouye, sa k ap pase w konsa? Non, sa. Cheri, tande m. Manou pa gen yon mwa, pa gen 2 mwa viv ansanm avèk mwen. Si manman n pèdi travay, manman n fè aksidan, nou sipoze ede l. Cheri, Bondye fè manman pa mouri. Kòman l ye? Li lopital? Li lopital. Ebyen, m pa gen pwoblèm, depi kòb lan li voye l pou Manou fonksyone, manje, peye. Tande non! E kòman w pa fè voye kòb sa? Si l fè aksidan, l pèdi travay li. Li pèdi travay li, avan tout bagay sa yo te rive, l pa t konnen l te gen yon dèt pou l te, li konnen chak mwa pou l gen yon dèt, yon dèt l ap peye. Men se lòm ou ye, se lòm ou ye, e se lòm li ye. Kenpòt pwoblèm ka rive a kenpòt moman. Afè pwoblèm cheri, sa yo, yo pa esansyèl lan, li pa mouri, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Se kòb lan, te konnen yon chak mwa pou l peye. Cheri tande, cheri tande, tande, tande. Pou l voye kòb lan pou mwen, epi pou m al peye bil lan. Paske men bil yo toutan vini, kisa m pral fè? M ka peye l pou li, m pa ka peye l pou li non cheri. Lè l te fè bil lan, m pa janm, m pa rete kwè sa. M pa rete kwè sa. Se konsa yo ye Sandra, se konsa yo depi yo parèt yo mete yo inosan cheri. Yo mete yo inosan, ou menm tout sa w genyen pou nik leve l ba yo. M sezi, m sezi. Epi annapre yo dedouble, yo ouvè. Mwen menm, m mari m, m ap tann vini pou m eksplike. M pa gen anyen m ap fè ankò. Mari m, m ap tann vini. Sonje, gon bagay m te di w tou. E konbyen tan Maro rete pou l antre? Non, li pa lwen pou l vini la non. M panse, e pa kòde sa tou pou w pa fè kòlè, pou w pa twò konsantre. M panse w te ka rele Maro, fè ti dyalòg avè l pou di. Non, bagay sa yo pa ka pale, non, bagay sa yo pa ka pale nan telefòn, ou konnen, sitou sa l ap fè an, e li pa kapab sou yon seminè, ou konprann? Sa vle di ke fè moun nan rilaks li, li pa ka konsantre. Jis pou l pa deranje. Egzak, pou m al rele l, pou m al di l men sa k ap pase lan kay lan, li p ap fè l byen ditou, se sa k fè m poko di l anyen. Paske w pa konn kote lavi ap jete w demen si Dye ve. Anhan! Se kounye a mwen wè kote ou ye la, de kisa w vle pale? De kisa? De yon moun ki bò kote nou, nou sipoze ede l. Tandike yon bagay konsa pase, pou vini nan bò mwen menm, pou vini au bord de mwen menm, se pou, se nan bò Manou ou kanpe, ou gentan di ke w ap pran kòb pou ede l, pou fè sesi, pou fè sela. Mwen vle sispèk ou nan kay lan. Cheri, m pa t ap ka nan bò w. Ou konn sa fè m pa t ap ka nan bò w? Paske mwen se yon lòm, ou se yon lòm. Ok? Aprann jere moun ki bò kote w. Sa k ap pase w? Bon m di w, se yon jèn fi Manou ye. Paske ou pa bezwen ale pi lwen. Ou pa konn kisa lavi ka pote pou li demen si Mwen konprann ou pafètman byen paske w wè sa w bezwen fè a, ou p ap ka fè l. Kisa l ye? Wè toutotan egzistans mwen la, ou p ap ka fè sa w bezwen fè a. Mwen konprann ou pafètman byen. Ou pa bezwen ap pase sou kote, pase pou w ap soufle labouyi an pou w bwè l. Ou mèt rantre ladan l pou w bwè l tou cho a. Paske ou pa ka ap lòlò m pou lala. M konprann ou. Kounye w ap di m konsa ke ou pral pran responsab Manou, ou pral fè sesi, ou pral fè sela. Non, tande, tande, m pale avè w byen. E desann vwa w, Manou andedan chanm nan. Kòman pou m desann vwa m nan paske w ap met mizo nan bouch mwen kòman w pa lakay mwen? Kòman mizo a? Oh, w ap di m desann vwa m? Ki bagay w ap di m la? Bonswa madam. Bon depi talè m tande se Manou Manou poukisa w kite nou konsa? Manman w voye kòb lan deja? Manman m fè aksidan. Fè aksidan men sa pa gade manman w fè aksidan li pa konnen chak mwa. Cheri, tande, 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 tande. Kòb bil lan pou. Madam m gentan pale a mesye Pasko deja tout bagay jere ok. Ou gentan pale a mesye Pasko deja tout bagay jere. Wi m gentan pale avèl. Pasko sa kisa l ye pou ou? Se nonm ou l ye pou ou? Se Pasko wi ki la ki fèm pa derespekte w. E ki bagay pou derespekte m? Si se matlòt mwen se ou di m se matlòt ou ye. Lè m vin la m panse se moun ou te ye, ou gen vizaj moun men ou pa moun. Genlè se yon bon ti rizèz ou ye, se yon bon ti anba ti vant ou ye. Ou pa konn kote w fè la non cheri, ou pa konn kote w fè la. Kisa w ka fè m? Manman m fè aksidan, l fè aksidan. Kite mele manman w fè aksidan, sa pa revyen ansanm avèk mwen. M ap peye l papa. Kisa Manou sa ye pou ou? Manou sa kisa l ye pou ou? Cheri m ap peye l lè m kapab ok. W ap peye l lè w kapab. Manman m fè aksidan, l fè aksidan. W ap soti nan kay lan. Epi w pa revyen avèk manman w fè aksidan. Se kòb mwen w ap kale, m ap tann. Epi m di w pou m te pale a mesye Pasko deja tout bagay ok. Ok, pale a mesye. sa gen vizaj ou fennen konsa? Ou konnen, nou chita nou jis ap panse. Tèt chaje. Wi, m vin fè yon ti pale ansanm avè w pou m konnen opinyon w jiskaprezan. Kisa w deside fè? Ou konnen mari m ap vini demen si Dye ve. Kidonk m bezwen konnen ke èske w toujou rete. Men ki opinyon w bezwen konnen ankò madanm? M pa ki opinyon, ou wè m jis poze m nan sans mwen. Paske ou nan kay la, ou jis pa vle pale avè m, ou bagay. M jis poze m. Men èske w pa wè se ou ki fè tèt ou w ap soufri konsa? Men ki jan e mwen ki koz sa madanm? Wi, ou pa vle aksepte avèk desizyon m yo. Men ki desizyon pou m aksepte a madanm? Sa vle di ou pa, sa vle di ou rete sou desizyon an paw ou pa aksepte. Men madanm m pa wè, mwen pa ka konprann desizyon ni òf madanm. Sèlman m te la men m pat ka konprann. M pa konprann sa w vle di yo franchman m pa konprann. Mwen ankò, m di w sa ankò, mari m ap vin demen si Dye ve. Kidonk, se m vin pale ansanm avè w pou dènye fwa. Ah bon! Ah bon, se konsa w wè l. Men w ap soufri anpil, konnen w ap soufri anpil. Poukisa? M di w sa deja. Men madanm m pa fè w anyen m merite soufri la. Dayè tout sa w fè m yo m p ap di mesye a anyen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Si w rete sou desizyon w pa vle aksepte tout sa m di w yo, w ap soufri. M di w sa, li p ap bon pou ou non. Li pa bon pou ou ditou non. Mwen panse w te bay vag a bagay sa yo wi. Pou m bay vag ansanm avè l? Ki fouti de tan, kisa k genyen? M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Pou ou pa wè ki pwoblèm madanm. Talè la m kalkile w pou mesye a fè m konfyans li kite m la ansanm avè w epi demen si Dye vle pou mesye a vin konnen ou pa pou Kòk kote l pral konn sa la? Ou pral di l? Kòman ou pral di la? Pa gen anyen ki fèt nan kachèt ki pa devwale non. Ou pa sou sa ou pa sou sa ok. Se nan lari an ou vle ale? Pou al soufri nan lari an, al dòmi nan lari an. Bon Marco ou pa panse avèk fanmi w? Hein? Kap soufri an Ayiti ou pa panse avè yo? Sa vle di ke ou M pa ka konprann ou ditou, m pa ka e sitou gen maladi nan Chili ankò? Hein? Kisa w vle menm? Sa w vle? Madanm m panse se avèk tout sa yo map panse ki fè mwen konsa jan w wè m ye an. Se pou panse m panse avèk tout sa w ap Epi w pa aksepte òf mwen? Men madanm m pa wè m te ka al fè patwon bagay sa vre non. Kisa w ap fè l? Kisa w ap fè l grav? Paske papa m, manman m toujou di m konsa fòk m respekte madanm moun. Paske manman m toujou di m madanm moun se madanm manje yo ranje sa ye. Men kòman mari m pral fè konnen, se sa m bezwen konnen, kòman l pral fè konnen? Si l pap, kiyès ki pral di l? Madam m santi m gen pwoblèm avèk bagay sa franchman m santi m gen pwoblèm paske m tap panse tout bagay sa yo te ka rive m. Antoulèka, desizyon an toujou, m ap toujou di sa, li nan men w. Si w pa vle soufri ke jan w ye an la, gad kòman, gad kòman nou ede w, imajine w ou te nan lari mari m resevwa w, bagay sa yo tout, se mwen menm k ap pale ak mari m pou yon ti jan, epi tou ke konsa w ap reyaji ansanm avè m? M vle ba w plis, ou pa vle? Tèt chaje manman. Bon non, m pa ka fòse w, sa se ou k konnen, mwen m deja di w sa deja. W ap soufri. M di w sa. Sa fè m vin fè yon dènye pale ansanm avè w la a. Paske mari m ap vin demen si Dye ve. M pa, m vin fè yon dènye pale ansanm avè w pou m wè si w ap chanje. Wi Marco, m te gen pou m te pale sou sa ansanm avèk ou wi. Wi, kisa ankò madanm? E madanm Ti Reji ki te vin la a. Ou sonje? Jou lè l te vini, vè te kraze, ou te monte anlè a nan douch ansanm avè l, ou te fè pil tan an. Kisa dam sa ye pou ou? Pa rekonèt li. Ou pa rekonèt li? E lè l te vini madanm sa te pase ou te fè m al nan ba nou an. Marco ou pa rekonèt li? Ebyen ou konn sa k pase, Ti Reji ap chache moun, m tande swadizan ou menm k ap koze ansanm avèk madanm li an, l ap chache pou l tire moun sa tande. Kòman w ap koze avè l la madanm? Sèl lè moun nan te vini. Sèl lè moun, men ou rizye anpil wi Marco, ou rizye anpil anpil, m pa t janm panse sa pou ou non. An w ap plede toujou? Non madanm. Wap plede toujou mwen ou konn yon bagay wè si w pa vle aksepte òf mwen, mwen menm ou wè m tap pale ansanm avèk ti Reji bagay sa yo malgre m konn tout bagay m e mwen kap kalme l mwen ankò ka pral di l kiyès moun ki kap file madanm li an. Madanm e map di se ou menm map di se ou menm pou l vin la pou l vin sote tèt ou wap wè yon bagay wap wè yon bagay E pa file m tap file l non. Ok sa w tap fè? M te, se yon moun m te konèt depi lontan, ou konprann. Enhen. Madanm ou l te ye? Oswa mennaj ou kèlkonk? Non. Paske jan w te reyaji an la, e pa kòmsi w annik rekonèt yon moun konsa. Non, sa k pase, ou sonje ti dam nan m ta di w m te vin isi ansanm avè l la? Sa, pou m gou goumen la? An, wi, nou te vin isi ansanm. Sa ki pase, lè yo te mete m deyò a, akoz yo te vòlè tout bagay mwen. Epi, e mwen te fè li, li gen yon moun ki t ap ofri l travay, mwen te fè l al jwenn moun nan pou travay. Lòt jou, m t ap pede rele l, m pa ka jwenn li, malgre m te prete telefòn patwon an. M rele li, m pa ka jwenn li. Bon, m pa konnen ki kote li ye non, paske sèlman moun nan ki te ba l travay, m te di al jwenn moun nan, di moun nan konsa, pou l ba l yon ti kote pou l dòmi tou. Sa vle di e li menm? Se li k t al travay avèk misye. Ah bon! Ah e sa k fè, e sa k fè w fè tout stil sa yo, pa vre? Se sa k fè w fè tout stil sa yo? Ok, ok, enben kounye a la, ou wè m tou di w sa. M tou di w sa. Ou pa aksepte tout sa m di w yo, m ap voye Ti Reji pou ou. Men madam bon kisa m fè? M jis, mesye moun nan te avè m, men kounye a si l avèk yon lòt moun, m pa kwè m ka anpeche l avèk lòt moun. E sa k fè w te fè pil tan anndan ansanm avè l lan? Ki pil tan m te fè konsa? M pa jis, m pa kwè m ka, m ka jis anpeche sa, sèlman si moun nan ap fè vi l avèk yon moun, so. Bon, lè m pa gen nimewo telefòn li, m pa gen anyen. Antoulèka, e w konn sa w ap fè. M deja pale w. Ou konn sa w ap fè. M deja di w sa ankò, se aswè a ki dènye, dènye, dènye chans ou e poutèt sa m vin pale ansanm avè w paske demen si Dye ve mari m ap antre. Kounye a la, se ou, balon an e nan pye w li ye, m pa m pa konn anyen ankò. Panse w ap, panse konn sa w ap fè aswè a la menm. M pa gen anyen m ap di w ankò, tande. Ebyen m fin pale ansanm avè w wi. Bon kisa map fè la mezanmi bon m panse madanm nan kite bagay sa wi malgre fè tout semèn nan pale mal avèm men aswè ap tounen nan yon bagay ankò oh jezi kisa map fè kisa m fè bon janl fè konn bagay yo Youvnika sa la bondye bagay sa vin bay dèyèl wi jan madanm nan fè konn èske Youvnika pale sa avèl. Kounya m tande maril ap chachel Bondye Oh Jezi kisa mwen fè menm. Si m al nan lari a lap mal pou mwen. E m paka kouche madanm moun yo paske pou nèg la fèm tout konfyans sa epi e mwen pou vyole konfyans li. Pito m mouri. Mwen pou sak pral fèt. Bon m paka fè m pa gen lechwa nan anyen pou m fè. Pito m al nan lari a pito m a soufri. Lavi nan peyi etranje. Humm. Wi Ti Reji. Ou konnen ki bi, ki rezon ki fè m vin nan avè w jodi a? M ta renmen konnen. Se paske m pa vle pale ansanm avè w lakay lan pou vin ka ta sispèk ke m toujou ap pale avè w. Paske m di l konsa ke mwen m pa pale ansanm avè w. Ok. Èske ou kapab di m ki kote Youvenica te voye w avandyè? M te di w sa. Youvenica te voye m kote yon mesye. L ap travay kay yon moun, men li te voye m pran nimewo a pou li. Wi, m sonje w te di m sa. Pou l te ka pale avèk li. M te di w sa paske Youvenica li menm se yon kou l bezwen fè avè w, li pa bezwen w. Wi, m sonje w t ap esplike m tout bagay sa yo. Ya. Men ki kote moun nan e moun nan ye, l ap travay, bagay sa yo. L ap travay nan yon zòn, m pa sonje non zòn nan non, gade m ta gade telefòn mwen ankò pou m ka ba w non adrès. Ou ta ou ta anvi ale kote l? Non, jis m ta bezwen konnen ki kote li ye, l ap travay lakay moun nan, lakay kiyès l ap travay tou, ou konprann. L ap travay kay yon dam ki rele Sandra. Sandra. Li rele Mako. M te ba w non an deja. Oh, Mako! Marco! Marco! Wi patwon. Vini m pale w silvouplè. Ok. Wi, ti mesye, m pral mande nou si jenòm nan sa. Si jenòm nan sa so. Wi Marco, kòman w pase jounen an menm? Wi, bonswa wi. Marco. Mwen kiyès, mwen kiyès wi. Paske m sonje yon fwa ke m t al nan yon fèt. Wè, m t al nan yon fèt ansanm avèk Youvenica lè m rive. Nan menm kay sa a? Nan menm kay sa a. Marco, se la Marco ap travay. Paske m sonje ke m chita sou tab la n ap bwè, n ap manje. Epi pandan Youvenica ap bwè yon ji konsa, epi vè a sot tonbe nan men li, Li kraze. Ah, bon. Enben se Mako sa. Waw, se Mako sa. Ah, se sa k fè vè a sot nan men Youvenika. Li sezi, li wè Mako ap vè a sot tonbe, li kraze. Vwala. Ou pa ban m manti non, ou pa ban m manti pyès non. Sa son kòb li bezwen rache nan men w. Se mwen menm ki toujou ap tanpere l, pale avèk li nan kay la, m toujou ap di l, kòman w son bon gason, li pa ka fè w travay sa malgre tout depans li fè pou ou. Tout bagay sa. Mwen di ke Youvenika, Ti Reji fè anpil depans pou ou, m pa kwè ke ou ka pran yon lajan nan men l konsa pou vire pou ale. Kòman w pral lage l? Imajine w byen, m ap travay di pou m fè kòb mwen. Paske m fè tout sa k depan de mwen pou m pran swen l. Antouka, e mwen k ap ba l konsèy, ou t ap gentan jwenn li kite kay la deja. Ou kwè sa? Wi. Li di w l t ap kite kay la? Se mwen m k ap pale avèk li pou l poko ale. Èske w konprann? Mwen menm toujou ap kalme l. Se tout sa k nan ide l li panse pou l fè, pou l sove m, pou l pran kòb nan men m pou l sove m. Vwala, wi. Sa vle di pou l al viv avè Mako l la. Wi. Sa pou sèl bagay la menm, m pa tlak la, m pli tèt mwen se. Non, ou pa ka fè sa. Moun sa se yon rizèz li ye mèt la. Kalme w. Paske m pa kab travay di konsa menn. M ap travay di konsa menn. M ap ba w tout sa w bezwen menn pou chwazi se sa w vle fè menn. Ebyen lè w pral fè sa, li pral panse mwen di l yon bagay. Bagay m antre lakay la m pran l avèk kalòt kout pye m mete l deyò wi. Ban m di w yon bagay. Se mwen ki renmen w, ou pa konnen sa? Malgre tout sa k pase antre nou an, mwen m rayi sa w fè men m pa rayi w, m still toujou renmen w. Sa fè m mal menn. Wi menn, pase jan m wè a manzè vini lòt bò a byen bèl baz avèk patnè a. M pa gen espwa sou manzè ankò monchè. Men sa t vin pwoblèm nan, ou konnen li pa gen travay, li pa gen papye, li pa gen kote pou l dòmi, bagay sa yo, sa yo se yon bann pwoblèm yo ye. M pap twò kriminèl, men fòk ou ta eseye pale avè l pou konn kisa k ap travèse l. Se sa k ta vin meyè ide a, men si w pa gen kontak li. Ou konprann? Si w pa gen kontak li. Lòt jou m pa ka dòmi non. Chè men. Men madanm nan ban m pwoblèm nan kay la. Madanm nan ban m menm manje l pa vle fèt nan kay la pou mwen. Ah, ou nan pwoblèm. Li pa vle pou manje fèt nan kay la. Chè, m pa wè sa m ta fè la non. Pa wè sa m ta fè. E sèlman, e mèt la n ap priye, m panse ke l ap ban nou direksyon kanmenm. Ou konprann? L ap ban nou direksyon kanmenm. Nenpòt sa k sòti an, m ap fè w konnen, men. E, epi pou nou ka rezoud pwoblèm yo. M pa ta swete ke pou avan, pou jan bagay sa a vin bay la, pou l ta vin pi grav, paske si w wè l kòmanse make w konsa, li pral bay mari a tou pou l ta. Fò w atann a sa wi. Paske jan w di m nan la, depi w kòmanse, depi w wè l kòmanse konsa, kounya li pral retounen bagay la pou tout chay yo vin tonbe sou ou. Wa di m pou sa. Ah men. Paske m lè manzè bay, m pa, malgre sa m pa ba l move jan nan kay la. Wi, wi, men. Toujou saj avè l la. M pa kwè manzè ta fè yon bagay konsa. Wi, men ou pa t menase l non. Non. Paske si w menase l, li pral antre avè w. Non, m pa janm menase l, m pa janm fè sa. Kòmsi nan stil mwen di menase a, kòmsi ou ta fè l konnen ke ou pral pote mari l plent, bagay sa yo. Non, m p ap fè yon bagay konsa, m p ap fè sa. Mwen malgre manzè bagay, m p ap janm di nèg la. Se sèlman lè nèg la vini, bagay, m ap woule kò m wè si papye a te ka soti. Ok. Aprè sa m retire kò m, men tankou ou fè yon bagay. Ah, se mwayen ki pi senp lan, wi men. M p ap fè yon bagay konsa mwen. Ou konn sa k pi tris nan istwa a? Avanyè, Youvenica te di, Oh, Denjèl, se pa pou Bondye, m fout ti Reji yon pwazon nan kay la, m pete fyèl li wi. Oh, m pa kache ba w, m sezi. M di, oh. Youvenica ki di gwo pawòl sa a wi? Wi, m di, Youvenica, pou jan Ti Reji pran swen w nan kay la, gade jan l okipe w a yon pitit ki pa menm pou li, poutèt se reyaksyon sa ou anvi fè l. Li di, non, oh, m bezwen degaje mwen, m bezwen degaje m pou m al viv a mari m, e sa l di. Sa vle di ke depi l ban m pwazon, pou l ta ban m pwazon la, pou ta vin tout sa m gen pou l viv a makòn nan kay la. Tout lajan pou l ale. Èske w pa wè? Mwen menm m pa kache w anyen. Se mwen k renmen w, cheri. Se mwen k renmen w. Denjèl, jan m te kapab di m esplike, Youvenica plis ke anraje. Depi se sa l ka di, depi w wè yon bagay soti deyò se nan kè l li te dwè l di l. Vwala. Se fanm ou te gen pou viv. Se fanm ou te gen pou viv. Mwen m ka rayi, mwen ap redi w sa ankò, m ka rayi Non, sa fè m mal. Lè m voye lakay la, wooy, m pral met lakay la cho. Fay kay la manzè ban mwen. Fay kay la manzè ban mwen. Sa fè m mal menn. Mete l deyò m ap ka okipe w. Pou jan m ap trete manzè menn. Manzè rizèz ankò m di w wi. Gwo pawòl sa manzè di w. Antouka, pa al di m di non. Oh Denjèl, pou sa m fè pou Youvenica, se sa l gen nan ide l nan panse pou l fè m. Kounye a sezi, ban m di w bagay, ban m ba w yon konsèy. Ou wè, Si se pa mwen ki ba w manje anndan kay la, piga w manje. Si l ba w ji tou, pa bwè. Petèt ou pa konn si l p ap met yon bagay ladan l. Antouka, Denjel, mèsi anpil. Mèsi anpil. M p ap ka al depoze w lakay la non pou yo vini ka pa wè. Paske m gon zanmi m pral dèyè pòt la la. Antouka, ou menm m ap mete w la pou w ka ale lakay la epi mwen m pral dèyè zanmi m nan pòt la, dakò? Ebyen oke. Antouka, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, Denjel. Ale. Fè pridan, oke? Paske m bezwen w. Ebyen oke, dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mesye, Youvenica gen tout plan sa yo pou mwen mesye. Ooh la femme mesye, m pa t janm panse Youvenica te ka fè yon travay konsa ditou man. Imajine w byen yon moun m ap fè tout sakrifis pou li, m pran l avè pitit, mwen k ap ba l manje, m ap ba l bwè, mwen lwe kay, mete l nan kay, fè tout bagay pou li, misye fè m chwazi fè m yon bagay konsa man. Shit man. Paske akoz de papye ou pa genyen an, sa vin fè m pap ka ba w travay la, ou konprann? Paske menm si patwon an ta mande m moun nan, fòk ou gen papye, ou konprann? Men pou le moman, sa m ap fè. Paske m kòmanse ap fè solèy, m kòmanse ap travay. Wi, mwen menm tou m pral. M pa vle soti pou mwen lè patwon vini pou madanm nan pa di patwon m ap pede soti. Ok, ok. Mwen menm tou m pral deplase la tou wi. Men sèl sa m ap fè menn, nenpòt sa m ta genyen menn, m ap tcheke w. Epi n ap jere bagay yo jan nou kapab men. Wi men. Kòm m gen nimewo w men, m ap toujou tcheke w jan w wè m di w la depi m gen yon bagay m ap tcheke w. Epi toujou fè m konnen nenpòt pwoblèm ou genyen tou toujou fè m konnen tou men. Rele m nan telefòn ou alèz pou rele m nou pa gen pwoblèm men. Tande men, jan w wè m di w la men kenbe la wi men. Konfyan men, piga w piga w piga w lage bay men. Ok patnè m. Jan w wè m di w la wi men, ok men.